Pa ezite like videyo a si w renmen l. Si w nouvo, pa bliye abòne epi aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo. Ann kòmanse. Bonjou, bonswa tout moun. Nan moman la, nan moman la men, se pa sa k te nan may mwen men. Se pa sa k te nan may mwen, bro. Non, fistrasyon yo mèt mete yo de kote, bro. Non, fistrasyon, m pran fistrasyon men. Men kòman? Pase pa gon moun ki pa pran fistrasyon men. Men mwen menm li pa prete. Depi m fin pran la, yo, on ti tan ankò l pase. Pase mwen menm m konn kiyès ki Sondy a men. Yo di m yo met misye nan lis. Mwen menm konsa m ye, ou nan lis pitit Top Legrand yo ay di, Top Legrand di adwat, se adwat. Mwen menm konsa m ye. Ke yon nèg apre emisyon sa, yon nèg, si y ap veye m, veye m tou nan lari, e men m tou di bagay la jan l ye. Ay di w gen twòp pou tè, Boss Kami, Sanji, e Slim Def. E tout nèg sa yo nèt se pitit Top Legrand. Bon, daprè rechèch pa m, nan lis yo ban mwen an, yo di m MC sa yo se pitit gason Top Legrand. Èske w dakò? Yo, bon m di w min. Ou wè sa w di an la, depi lè freestyle mwen fin soti an, e mesaj sa m ap resevwa. Sa vle di, tout moun konnen Sondy gen klan. Sondy pa gen bagay sa k rele klan nan rap, kòmsi m gen nèg sa, nèg sa, nèg sa. But m gen team Mawozo. Nèg sa yo e frè m yo ye, mwen a nèg sa yo nou toujou ansanm, sa e klan pa m. Ou wè m ap vin nan emisyon an la, ou pa wè nèg yo la, so m pa bezwen nan emisyon m ap vini, m pa gen sa pou m ap fè. Si m te nan yon pwogram yon lòt kote, ou t ap jwenn nèg sa yo ansanm avè m. E nèg sa yo toujou avè m menn. Epi m gen Zantray Promo. E nèg sa yo, Zantray Promo a se staff ki jere tout bagay Sondy. Anvan mizik mwen mikse nèg sa yo toujou tande l e tout bagay nèt pou jere tout bagay nèt konplè Natal Design tout bagay. Non, m di kòmsi staff management ou. Yeah man, men kòmsi afè bagay yo di w Sondy Top Legrand, Top Legrand, menm Top Legrand konnen l pa t ap gen zen sa. Sa vle di pou Sondy pitit gason yo, m respekte tout moun man. Ou konn ki pwoblèm m gen, e apre sa piga gen voice. Non monchè, yo, sa m ap di w m ka di li, Top Legrand konn sa man. M respekte tout moun Fouka. Emisyon sa ou konn poukisa m di deja ban mwen pou m fè l konsa, se kote pou nèg detann yo, relax yo, kote pou fè gran piblik la konnen ki tanperaman nou, kiyès nou ye, paske pa vrèman gen posiblite pou nou fè konesans avèk gran piblik la vre men. La nou ka relax nou gen bagay. Monchè si, bon, sa w di an men, si kòmsi e pou Top Legrand yo di sèlman gen bagay yo pa konnen. Top Legrand, menm Top Legrand konnen l pa t ap gen zen sa. Top Legrand gen plis laj ke mwen men. Non, mwen pa nan sans sa monchè. Ebyen kòman, pa vin chanje bagay yo la monchè. Sa vle di de mizik. Top Legrand, ok, Top Legrand voye m fè freestyle la, Top Legrand voye m fè lòt bagay. Top Legrand, menm Top Legrand konnen l pa t ap gen zen sa. Mesye, Sondy pa janm gen karaktè sa, monchè. Sondy pa fèk gen karaktè sa. Nèg yo konn sa, monchè. Men Top Legrand t ap di w e manti. Sondy pa ka konsa menm. Ok, ok, ok. Pa ezite like videyo a si w renmen l. Si w nouvo, pa bliye abòne epi aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo.